Ann Ayiti, lè yon malfektè touye yon moun, yo leve l, yo pran zonbi l, yo pran kò a, yo fè l tounen bèf, yo fè l tounen kochon, yo manje l. Lapè Bondye avè w de kisa? Gade, ann Ayiti fè plis krim. Men w konnen Ayiti se peyi Bondye pi renmen? Yon jenòm fè 3 mwa l ap travay a yon mayèt. Li di sanble kòb la pou li, paske l gon bagay li bezwen vin regle nan peyi l. Lè mwa, 3 mwa rive, l al dèyè ti kòb li, mayèt la rale zam, li fiziye malere a. Donk, prezidan an pèsòn, li bay lòd pou yo touye tout Ayisyen. Yo jwenn 13 ans à la rigueur. Men l pa ka gen plis ke 13 ans. Rale yon zam mesye, l ap vide katouch sou madanm. Delivrans pa t janm fasil. Pa gen delivrans san san pa koule. Lapè Bondye avè w. Jezi te vèse de bagay. Li vèse san, li vèse dlo. Lè w wè san ki se senbòl viktwa, lè w wè dlo ki se senbòl lavi. Fòk san Jezi te koule pou legliz la te gen lavi, te gen viktwa. Fòk dlo a te koule pou legliz la te gen lavi. E lavi sa a, nou bezwen l pou peyi sa a. Fòk peyi a delivre. Yo di m nan Egzòd, chapitre 14, pèp Izrayèl te nan esklavaj ki trè di. Menm jan n ta di peyi Dayiti, nou pa nan esklavaj fòse avèk gwo k ap pote gwo chay, k ap fè gwo travay fòse, men nou esklav sikolojik. Hello! Nou gon esklav mantal. M sonje an 2008, m t ap fè yon emisyon nan La Voix de l'Evangile. M te di yon pawòl. M te di dyab la gon edikasyon l ap fè ak timoun nou yo. Nan videyo yo, nan feyiton yo, aprann timoun yo de gason ka bo, de gason ka fè lanmou. Aprann timoun nou yo de fanm ka bo, de fanm ka fè lanmou. Èske legliz la avèk mwen la a? Aprann timoun nou yo kòman pou yo fizye moun. M te di sa 2008, m te di aprè 10, aprè 5, 10 an ankò, N a ban m nouvèl la. Efektivman, men l rive vre. Mwen menm nan zòn, nan zòn wout 9, m ap gade yon ti pitit, mesye, ki laj m ka ba li? M pa ka ba l plis ke 13 an. 13 an sa larigè. Men l pa ka gen plis ke 13 an. Rale yon zam, mesye, l ap vide katouch sou madanm. Nan mitan lari, tout nèg ap gade, tout moun ap gade, lontan, lè y ap touye yon moun, se pran yo pran moun nan, y al yon kote avè l, yo touye l, y al jete l Ti Anri. Jodi a nan figi tout moun, nèg la rale zam ni, li vide bal sou moun. Latè fini. Latè fini. Ayiti fini. Dyab ap souse moun yo. Jodi a moun, gade, gade, nasyon an pa vle wè nasyon parèy li a. M ap gade an Repiblik Dominiken. M pa di n te fè 25 an n ap okipe yo, men n te fè anviwon 25 an n ap dirije yo. Jodi a, pou se yo menm k ap meprize nou, pou se yo menm k ap maltrete nou. Yon jenòm fè 3 mwa l ap travay a yon mayèt. Li di sanble kòb la pou li, paske l gon bagay li bezwen vin regle nan peyi l. Lè mwa, 3 mwa rive, l al dèyè ti kòb li, mayèt la rale zam, li fiziye malere a. Lè Ayisyen ki te nan zòn nan wè bagay la, yo revòlte, yo touye mayèt la tou, yo boule machin. Gade, prezidan an pèsòn, li bay lòd pou yo touye tout Ayisyen. Yo jwenn anfas yo. On sèl jou, yo tiye plis ke 600 Ayisyen. Sa yo pa revòlte non. Sa yo pa fè n mal. Menm prezidan peyi a, sa m tande 9 prezidan anndan peyi a, youn pa di anyen. Hello! Yo pa pale de sa. Sa k dwòl la, yo, nèg y ap fete, y ap pran plezi yo, y ap bwè sèlvès yo, yon kay tonbe sou yo pou mechanste yo, prezidan peyi nou, gouvènman peyi nou, voye delegasyon ale pou al swete yo kòdoleyans. E tandiske nou menm ann Ayiti, yo met dife sou ti bebe, yo touye fanm ansent, yo touye granmoun, yo pa janm swete nou kòdoleyans. Sèl sa m di, sèl sa m di, nou gen 3 gran konplo ki sou tèt Ayiti. Premye konplo a, se konplo entènasyonal. Dezyèm konplo a, non, premye konplo a, se konplo Satan. Yes. Dezyèm konplo a, se konplo entènasyonal. Twazyèm konplo a, se konplo politisyen mele avèk gouvènman yo. Yes, yo fè konplo pou yo fini avèk nou. Mwen, m konn repons mwen gen pou yo. Si Bondye pa t kite kolera fin avèk nou, si Bondye pa t kite kowona fin avèk nou, an verite, yo mèt fè konplo yo vle, Letènèl p ap bay nou. Èske w dakò avèk nou? Tande, Lachin, Lachin, lè kowona antre, nan mwens ke anviwon yon mwa, yo gentan fè yon lopital byen ekipe, byen pran swen. Poukisa? Pou yo kapab pran swen moun ki gen kowona. Gade, yo flite peyi, yo flite tout kote, kowona manje yo pi rèd. Ozetazini, yo fè tout bagay. Yo di m gon gran milyonè, gran, gran, gran milyonè. Lè milyonè a gade l wè kowona ap manje moun, misye rale pil kòb li te genyen, li voye yo atè, li di lajan pa enpòtan. Aswè a m vin di w, kowona dechire yo pi rèd. Lè kowona rantre an Repiblik Dominikèn, e tout sa mesye, tout nasyon ap fèmen èpòt yo pou moun pa travèse. Ayiti kite èpòt pa l gran ouvri. Kowona manje moun, yo flite, yo flite, yo flite kawoutchou machin, yo lave kwen, kowona manje moun pi rèd. Prezidan pa nou, olye l ta fè lopital, olye l ta pwòpte vil la, olye l ta pwòpte zòn yo, li fouye fòs komin Ti Tanyen. Li di apati de mwad me, n ap mouri pa 1500 moun pa jou. Li fouye fòs komin pou nou. Lapè Bondye avè nou. Se sa k te merite nou, fòs komin, men l mouri anvan nou. Lapè Bondye avè w legliz la. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Sa lòm di, se pa sa Dye di. Lòm di l ap fin avè w. Men Dye di, ou pa ka fini konsa. Ou gon pwofesi sou tèt ou. Ayiti gon pwofesi sou tèt li. Ayiti se sant mond lan li ye. Ah, legliz la pa avè m. Legliz la pa avè m. Ayiti se sant mond lan li ye. Ayiti pa ka peri konsa. Gade, Dominiken ap antre, Ameriken ap antre, kowona fè pow! Li foure tèt li Ayiti, pow! Letènèl leve pye l, li top! Li di ret la. Bay moun di bò kote w la lamen. Di si kowona pa t manje nou, konplo nèg yo pa ka touye nou. Ey, frape men w, frape men w, frape men w. Si kowona pa t manje nou, an verite, konplo nèg yo pa ka touye nou. Yo pa ka fin avè n konsa. Yo mèt fè sa yo vle. Yo p ap ka touye nou. Mesye, Ayiti, malgre se nou ki fè plis peche, plis mechanste. Paske la an Afrik, lè yo touye yon moun, y al antere l. Li ret pouri nan simityè. An Ayiti, lè yon malfektè touye yon moun, yo leve l. Yo pran zonbi l. Yo pran kò a. Yo fè l tounen bèf. Yo fè l tounen kochon. Yo manje l. Lapè Bondye avè w legliz la. Gade, an Ayiti fè plis krim. Men w konnen Ayiti se peyi Bondye pi renmen? Yo di m te gon fyèv yo te rele Ebola. Fyèv sa a, se raj li fè Ozetazini. Se ravaje l ravaje an Chin. Avè Bondye anvan wi legliz la. E lè fyèv la, li ravaje an Afrik. Lè fyèv la ranje kò l pou l antre Ayiti, l annik parèt èpòt la, Letènèl. Ah, frape non pou Letènèl non. Frape non pou Bondye pwisan an non. Èske se bon nou pi bon? Èske se paske Bondye pi renmen nou? Èske se paske nou fè zafè nou byen? Non, se pa sa l ye. Ayiti gon pwomès sou tèt li. Fò pwomès la akonpli. E se lè a k rive pou pwomès la akonpli. Dyab fache l ap rive. Dyab fache l ap fèt. Dyab kontan l ap fèt. Politisyen fache l ap rive. Ey, politisyen kontan l ap fèt. Kèlkeswa sa k pa kontan, y ap mouri. Fòk Ayiti libere. Lè a rive. Twòp timoun lage nan savann nan. Mesye, m ap di nou sa. Lontan, m ap pale a moun ki te konn al Pòtoprens. Lontan, te gen yon dyòb ki te ouvè Pòtoprens. Se te siye machin, lave machin. Tout kote w pase, se te siye machin, jèn gason ap siye machin, jèn gason ap lave machin. Èske n wè moun sa yo nan lari ankò? Tout entegre nan gang. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Peyi a gangsterize. Peyi a detwi. Hein? Anba grenn je Leta. Bon mesye men sa k dwòl la, pou yon kò legal ap kouri pou yon kò ilegal. Tout biwo leta k te anba lavil, tout moute Petyonvil anlè, yo kite lavil la. Lapè Bondye avè w legliz la. Palè nasyonal se vila dakèy. Hello! Sèl primati k ret nan plas li. Menm minis, menm palè jistis deplase. Pa gen biwo k pa deplase. Sa k pase mesye? Lanmè a te moute? Non! Nèg a zam fè yo kouri. Nou bezwen yon moun ki pou kanpe k pou di non, sa pa ka fèt konsa. Se pou jistis la retabli. Se pou jistis la kanpe sou pye l. Se pou Leta solid. Si w pa kapab, ou pa kapab. Dayè depi w antre nan peyi Dayiti, ou di se dirije w ap dirije peyi sa a, fò w dakò pou touye moun. Lapè Bondye avè w legliz la. Fò w dakò gen nèg se pou touye yo. Sou Jean Claude, sou Duvalier, tout nèg ki te enpeche peyi a mache, se tye yo tye sa. Pa vin di m se kretyen, Letènèl te konn pase David lòd pou touye moun. Èske legliz avè m la? Èske legliz avè m la? Zam ki nan men polisye a, li pa pote l pou moun de byen, men l pote l pou vakabon ki pa fè respè yo. Biblikman palan. Ou pa respekte patri a, ou pa respekte lidè k ap dirije nasyon an, ebyen yo pete fyèl ou, e ou k touye tèt ou, se pa moun ki touye w. E sa k fè, premyèman, moun nou bezwen pou peyi sa, nou bezwen yon kretyen. Men nou bezwen yon kretyen, kòman, m p ap di l an kreyòl non, kòman m ta di? Yon kretyen ki gen gason nan gason l. Yon kretyen k pa achte figi moun. Yon kretyen k pa manje rès anmbègè moun. Yon kretyen k pa pral di blan ban m ti kal. Se legliz avè m la. Kòman m fè pran endepandans mwen? M granmoun lakay mwen. Hein? Direktè lapolis se yo. Premye minis se yo. Tout gwo enstans, gwo bagay mesye ki pou ta nan men. Bon mesye kote ta, kote, hein? Tout gwo enstans yo, se ameriken ki bay yo. Kilè yo te renmen w konsa? Bon ki byen koukou Ki byen Frize te fè pou Koukou konsa? Pou l fè pitit li, li rele l Frizelia. E fanmi w? Tonton w? Ameriken pa renmen nou, li p ap renmen nou, e l p ap janm renmen nou. Ou pa wè depi se moun li ka dirije fè sa l vle, li ba yo pase, men depi se moun li pa ka fè sa l vle avèk yo, li met pye sou kou yo. M vin di w aswè a, nan nouvèl Ayiti a, kale je w tande. Pa vote pou 1000 goud ankò. Twòp nèg ou vote pou 1000 goud, ou fin vote nèg la, ou voye l nan palman, ou voye l nan chanm wot, chanm bas, ou voye l nan palè a, ou voye l nan meri a. Demen si Dye vle se li k ap kale w. Sa k fè sa? Se yon mons san kè. Li pa gon kè imen. Aswè a m panse Parenn voye di w aswè a, tout pwofesi ki te fèt sou do peyi sa a, nou met tèt ansanm pou n koule yo, epi pou peyi a vanse. Èske w dakò sa? Peyi a p ap avanse avèk oungan sèlman. N ap bezwen oungan yo. Oungan yo ap gen plas pa yo. Manbo yo ap gen plas pa yo. Masonlòj yo ap gen plas pa yo. Men gen de pòs, li pa ka nan men masonlòj. Li pa ka nan men taplata. Li pa ka nan men bizango. Nou pa ka lage yon pòs, mesye, ki si frajil konsa. Ministè. Ministè dè kil, wi. Nan men masonlòj. Pastè pral asèmante anba men vòlè masonlòj. A ben Bondye ankò, de ki sa? Nou pa ka lage finans peyi a nan men masonlòj ap dirije. Li pa bon frè m. Ouvè je w. Gade eta vil Okap. Nou bezwen moun ki pou pwòpte Okap. Ou pa dakò sa? Avèk ou menm, nou ka avanse. Men san ou menm, nou p ap ka fè yon pa. Ou wè lè dyab andisi kè yon moun, lè l andisi kè yon moun, li fè w pa wè anyen ki bon. Tout sa w wè, se bagay malpwoprete, dezas. Men aswè a m vin di w, piske batay de lendepandans la, li te pran Okap, Gran Nò, ebyen batay delivrans peyi a, li kòmanse Okap. Pou valè pati k gen, pou valè pastè k gen, pou valè lidè politik ki gen, poukisa pa gen youn ki panse avèk sa k rele delivrans peyi sa a? Paske delivrans peyi a p ap bon pou yo. Se kòb yo vin fè. Se lajan yo vin fè. Men nou menm ki dakò pou peyi sa delivre, pou jèn fi al lekòl, pou jèn fi al nan fakilte, pou jèn gason al travay, pou mesye al travay, pou madanm sispann al redi pou okipe pitit paske mari p ap fè anyen. Lapè Bondye avè w legliz sa. Se pou mari al travay, se pou l jwenn dyòb pou l travay. E nou revoke tout vye dyab povrete sou tèt peyi sa. Pa manti non. Pa manti non frè m. Dyab povrete a. M te gen yon dyab m t ap sèvi. Yo te rele Avadra. Dyab sa a, malgre m te gen kòb, malgre m t ap eskonte moun lajan, m pa t ka achte yon bon soulye met nan pye m. M pa t ka achte yon bon rad met sou mwen. M pa konn si w konn peny ti dan ka malerèz. O wi, fò n di l konsa paske gen malerèz ki pwòp wi. Peny ti dan ka malerèz. Sa pa janm lave. Kras. Anben se konsa m te ye. On gwo vye chemiz karabela konbyen koulè sou mwen, epi yon vye pantalon blue jeans chire sou mwen. Epi yon boyo miltitou nan pye m, malgre m ap eskonte moun 300 mil, 400 mil, men sa pa t enpeche mwen m te pòv. Hello! Hello! Jodi a m pa gen kòb, men m sanble a gran nèg. E sa k bèl wi lè w gen Bondye. M vin ankouraje w pandan w vin ede Parena pou l revoke vye deklarasyon Olicha te fè sou do peyi sa. Men mwen m vin ankouraje w tou, si w te san Jezi, pou w gen Jezi nan lavi w. Mwen sonje, nan komin Vyalè, Vyalè se lè ou prale Okay, Ou kite Tigwav, ou kite Barèt, ou pran Vyalè. Nan Vyalè, te gen yon pwoblèm. Boulanje. M te gen plàn, m te gen biwo eskont, m te gen kontra machin, m te gen kontra moto, men m te reyalize nan Vyalè, pa gen boulanje. Lè pou moun yo achte yon ti pen, se jis Miragwàn pou y ale oubyen nan vil Tigwav. M te deside mete yon boulanje nan Vyalè. Lè m ap chache kay pou met boulanje a, m jwenn yon kay. Mèt kay la di dènye pri pou kay li vann se 120 000 dola. M bay 50, yo pa ban mwen l. M rive nan 70, yo pa ban mwen l. M di m prale, m ap fè maji pou mèt kay la vann mwen kay la pri l pa vo. M ale m ap boule maji, tandiske Dye kite kay la pou yon dam k abite nan yon lakou demanbre ki poko menm konvèti. M ap boule maji. Epi, gon dam k abite nan lakou demanbre. M deja di w, lè yon moun abite nan demanbre, li pa manbo, li pa oungan, men l son konnen. Li pa gen moun fè pou li. Tout fanmi an gaye nan kat kwen peyi a, chak ane, yo debake. Touye kochon, touye kabrit, touye bèf, se dam nan k konnen kote pou l met likè, kote pou l met kleren, kote pou l met kremas, kote pou l met wonm. Se dam nan k konnen ki pye bwa pou l sekwe pou fanmi an. Men sa pa enpeche dam nan ap soufri. Dam nan gon ti bebe, menm lèt li pa ka achte pou li. Menm lè n pa ta ka fè l pati, men n ta va fè yon bèl kay pou li non. Bay yon boutik non, l ta viv a fanmi an. Vwala ke legliz de Dye bis, la pwofesi bisantnè vin fè yon kwazad Vyalè. Dam nan tande pale de Jezi, li pran Jezi. Ak ti bebe l la, mari a pa t al di, si mari a vle swiv mwen, l a swiv mwen. L pran Jezi. Rantre l rantre nan lakou a, tout dyab ki te nan lakou a kouri. A, legliz la pa avè m, legliz la pa avè m. Tout dyab pran lafwit. Ane k ap vini, tout fanmi an debake. Yo touye bèf, touye kochon, touye kabrit, frape tanbou, pa gon lwa k desann. Yo rele, manje marasa depoze, manje grann Brijit depoze, manje bawon lakwa depoze. Yon lwa pa fè Etyèn. Yo fè nwit, y ap frape tanbou, blese kò yo, fè grimas. Yon lwa pa fè Etyèn. Demen maten bonè, yo leve y al kay yon oungan. Lè oungan rive, oungan bat kat pou yo. Li di, m wè n vin la pou yon dans ki gate. Yo di wi. Li di, e pa dyab marasa k gate l, ni se pa lòt malfektè k gate l. Se dam nou met nan lakou a, k antre nan lakou a ak yon non. Se non an k kouri dèyè tout dyab. Li di, pa gen yon dyab nan lakou a. Lakou a vyèj. Yo di, Oungan, m konnen nan pye kalbas sa a, gon dyab yo rele towo kriminèl, se avèk sèt kòd pit nou mare l tèlman l sovaj. Kiyès non sa a ki pwisan konsa, ki kouri dèyè menm towo kriminèl? Oungan di menm mwen si m site non sa a nan peristil man pa gon lwa k ap ret la, tout prale. Ki non l ye? Jezi de Nazarèt. Fanmi yo di, men kisa pou n fè? Oungan di, touye pou n touye dam nan. Yo dakò pou yo touye dam nan. Epi gen yon pòsyon nan fanmi an ki di, non, se kouzin nou, se fanmi nou, ann pa touye l. Ann mete l deyò, l a fè Bondye l la ba l kay pou l dòmi. Yo met dam nan deyò. Se tèm sa a n ap rakonte la wi. À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Tout moun ou wè k aksepte Kris, yo se posesyon de Dye. Ay di si gon moun ki gon pwoblèm la, si w wè yo kite w mouri se yo k vle. Nou yon sèl ka pa kapab, men si 15, 20, 30, 40, 50 moun met ansanm, n ap rezoud pwoblèm nan. Epi, Yo met dam nan deyò ak ti bebe a. Dam nan chita deyò a, moun k ap pase, y ap fawouche l. E kouri al di sa legliz la, pastè legliz la debake sou dam nan. Lè l rive, l gade bagay la, de twa manm komite, yo bwote bagay dam nan, y al mete l nan lakou legliz la. Pastè a reyini komite a, li di, men dam sa a, yo mete l deyò pou levanjil. Nou vle levanjil bay Satan repons an ijans. Ah, gen ka k pa ka ranvwaye pou demen. Gen de ka se yon ka ijans li ye. Se yon ekstrèm ijans. Li pa ka ret pou demen. Hey! Manm komite a reyini. Gen ki di n ap anfème kay pou 1 an. Gen ki di n ap anfème kay pou 2 zan. Gen ki di n ap fè yon kontra 5 an. Pastè a kite tout fin pale. Pastè a di tout sa nou di a bon. Men sa m pral di a ap ankò pi bon. Aprè 5 an l ap nan doulè. Nou vle achte yon kay pou li. Yo di dam nan, chèche yon kay. M p ap di dam nan devèn, kretyen pa konn devèn. Tout sa k rive yon kretyen se pou byen w. Menm lè w ta wè l sanble anvi fè w soufri, se pou byen w. Dam nan pa wè ki kay li renmen, kay ti pay te sou li pou l met boulanje a. Yo di pastè a, dènye pri kay la 120 000 dola, pastè a rale chèk li, blòk cheke li, li prepare chèk la, li peye mèt kay la. Èske mèt kay la fè mabi? Li pa fè mabi, kay li pou li, li jwenn pri l vann kay li. Èske dam nan fè mabi? Non! Se yon kay li achte pou li. Lè m wè dezan ap rive yo pa janm rele m, m al fè yon vizit. Lè m rive m jwenn flè, kay pentire, bèl baryè. M di sa k pase? Yo di m kay la vann. Konsa madanm nan t ap ouvri baryè a, yo di m men mèt kay la. M di o! M di e malerèz sa k achte kay la? M di m pral fè malerèz la konn kiyès ki ti pay. Kisa malerèz la fè m? M di m ap touye l, m ap touye mèt kay la. Malfektè yo di w wi. Kanson malfektè pa janm chire de kote. Swa nan jenou oubyen nan dèyè. Lapè Bondye avè w depi sa. Lapè Bondye avè w. Li toujou ap fè jèn. Li toujou ap trennen dèyè l tankou chen. Malfektè pa janm reyisi. Depi w enpeche moun reyisi, depi w ap bare moun, ou p ap ka pase tou. Se pa mwen k di l non. Pa gon moun ki enpeche moun pase pou w pase ou menm. Kounya la, m dèyè touye. Menm m wè dam nan gon bèl ti bebe, m pran pòz bi ak mari a k pa konvèti. Se sa k fè kretyen pa ka zanmi lemonn. Kretyen ka byen a lemonn, men kretyen pa ka zanmi lemonn. M aranje m la, m byen avèk, m zanmi ak mari a, m ap antre soti nan lakou a, sou yo la m fè foto ti pitit la, m al moutre lisifè l, paske lisifè renmen grimèl. M deside, e sa k fè m ap di w sa, frè e sè, se pa pou san rezon wè moun y ap douko konsa, se pou bagay senp li ye, frè m. Jodi a menm gason nan douko. Menm gason pa kite krèm. Bondye beni. Tande, Lisifè mande m kòman m ap ba li l. Èske e mwen k ap pote l tou vivan? Paske lè w ap vann yon moun tou vivan, li kat fwa lavalè pi chè ke lè se oungan k ap touye l. Paske lè m touye moun nan, de yon nonb de jou li fè nan simityè a, m pa ka leve l ankò. Lè m touye moun nan, e sa k fè si m touye moun nan, dèfwa lè yo mete l nan mòg, m oblije fè espedisyon avèk vètè pou l ap gate nan mòg la, pou yo prese antere l. Lapè Bondye avè w legliz la. E lè m leve moun sa a, gen bagay m pa ka jwenn nan li. Men lè se tou vivan, m gen kè l, m gen poumon l, m gen ren l. Lapè Bondye avè w legliz la. Pa gen oungan asogwe ki pa gon asosyasyon malfektè avè l. Pa gon asosyasyon malfektè ki pa gon ekip medsen entènasyonal avè l. Lapè Bondye avè w legliz la. Pou vann ren, kè, poumon, je. Hello. M di m ap ba li l tou vivan. Non mèkredi, ki se jou Èzili Freda, m a yon bag pyè wouj nan dwèt mwen, m a yon rad, yon pijama wouj sou mwen, E mande Èzili Freda 3 zèdtan fri pou m al rezoud sa m pral rezoud la. Epi kisa m pral fè? M fini nan Kafou 2, m fè yon siy kabalistik. M al nan Kafou 3, m fè yon lòt. Nan Kafou 4 ki se komisarya, m fè yon lòt. Li voye m nan legliz katolik, m fè yon lòt. Fini m fin fè lòt la, li voye m devan Grann Brijit. Kounye a se Grann Brijit ki pral kondi m nan simityè a. Lapè Bondye avè w legliz la. Bawon Lakwa pral ban m yon vwayaj astral anlaye. M ap vwayaje anlè, m desann sou bò goch kay dam nan. Dam nan ap dòmi, mari l ap dòmi, pitit li ap dòmi, bebe a ap dòmi, Jezi pa ka dòmi, lesyèl pa ka dòmi, komite diven pa ka dòmi. Ey, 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 komite syèl la pa ka dòmi, paske pitit mwen an danje, pitit mwen antrave. Ey! Malgre l poko batize, men sa se pitit mwen l ye. Malgre l poko marye, sa se pitit mwen l ye. M p ap abandone l. M fè apèl a 3 bagay anndan. Bale, pilon epis, galon sèl. Ou te konn 3 bagay sa yo malfektè konn fè yo pale? Bale a reponn mwen. Li di m anperè, ki kote w ye la a? M di m nan bò goch kay la. Li di m non, si m desann anndan kay la, nan bò goch kay la, m ap vin parèt nan do bebe a. Lè w ap fè vwayaj astral a yon moun, se fas pou fas ou ye avè l. M retounen pran vòl, m desann nan pòt devan. Men sa k dwòl la wi, bale a di m men kot manman an kouche, men kot papa a kouche, men kot bebe a ye. Li pa di m kot Jezi ye anndan kay la. Pito bale a pa t di m kot bebe a kouche, li te di m kot Jezi ye. Men l pa kapab, li pa kapab. Tande, pandan m desann nan pòt la, jenou goch atè, sin kabalistik an twazyèm degre, epi m pran dwèt gwo pous goch mwen, epi m depoze sou pòt la, mwen deside pou m dedouble an ravèt. Se sa k fè tout kretyen, mande Bondye pou l rann ou san pitye. Mande Bondye pou l ranpli w. Mande Bondye pou l sele w ak Sentespri. Menm ou marigwe, kont non, depi l pa bon marigwe pou Sentespri sekwe w. Mesye, dyab la pwisan, pastè. Si yon nèg ka, ou ka nan kont a yon nèg Okap. Li kite Okap. L al Jeremi. Li pran medsin sou non w. Li bwè l nan bouch li. Li pase nan gòj li. Li desann nan vant li. Li pa gen dyare, ou menm ou Okap ou mouri a dyare. Di tonbe dyab. Di tonbe dyab. O non de Jezi. Mesye, dam nan ap dòmi, mwen m ap fè kòve. Gadon pwisans nou gen anndan levanjil, mesye. Lè w konprann pwisans lan, se yon bèl bagay wi. Epi, mwen deside pou m dedouble an ravèt, pou m desann anndan an ravèt. Lè m rive anndan pou m pran fòm moun, epi pou m fè degre m nan an siy kabalistik, epi yo t ap leve yo jwenn bèso a vid, yo pa jwenn bebe a, m al avè l. Elo. M fin dedouble an ravèt, m moute sou tèt pòt la. Men lè m sou tèt pòt la, m wè anndan kay la klere. Pa gen limyè anndan an. Sa efreye m, sa ban m yon kè sote. Pa gen lanp limen, pa gen anyen k limen anndan pou yon kay klere konsa. Menm lè m lage yon 5 kòb wouj anndan an, m ap wè l. Pa bliye non, le lion de la tribu de Juda, étoile brillante du matin, la rose de Saron gentan anndan l chita, l ap tann mwen. Hello! Tande, lè m voye je m wè nan pye bèso a, m wè yon kòk poul ki pi wo ke bèso a. M fè de sezisman. Premye sezisman, m poko janm wè yon kòk poul wotè sa. Dezyèm sezisman m, se yon kòk poul ap fè anndan yon chanm kay. Poukisa kòk la oblije wo konsa? Se ravèt mwen ye. Se vole m ap vole, li mete l a yon nivo depi anlè pou l atrap mwen. M deklare, m deklare, tout vye ravèt k ap vole Ayiti, ke kòk poul la vale yo, o non de Jezi, ke Sentespri vale yo, tout vye dyab ki tounen ravèt, k ap souse peyi a, ke Sentespri de Dye vale yo. M pral vin konprann ravèt pa janm zanmi poul. Menm lè poul mare, ravèt p ap pase pre l. Ou te konn sa? M deside nan kè m m ap pale, paske pa bliye Malestaz, moun ki te konn dedouble deja, ansyen malfektè, ansyen kriminèl menm jan avè m yo, konn sa m ap di la a. Malestaz, m pa gen lwa, men m pa ka ouvri bouch mwen pou m pale, se anndan m sèlman m ka pale. Lapè Bondye avè w li kisa? M di m deside pou m tounen yon chat, m ap vare sou poul la, m ap touye poul la, epi pou m regle afè m. M annik fin dedouble, m tounen yon chat, m voye je m nan pye bèso a, m pa wè kòk poul la ankò, m wè yon mal chen k pi wo ke bèso. Pa bliye, gon wotè k chante, il est une sainte guerre, il est un combat divin entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien. Ke w vle, ke w pa vle, gon konba. Ke w vle, ke w pa vle, gon batay. Batay pou Ayiti, batay pou nasyon an, batay pou ou, batay pou pitit ou, batay pou mari w, batay pou madanm ou. Se yon konba. Kèt! M fè yon ti bak. M di sa m dwe fè. M di pa gen pwoblèm. M di dyab la pa omnisyan. Se Bondye k omnisyan. M di m ap tounen yon mas pousyè. M ap toufe bebe a. M pral a bebe a tou mouri. M ap di Lisifè l mouri nan men m nan wout. Menm lè yo p ap ban m kantite kòb la, men y ap ban m kòb pou li kanmenm. M tounen yon mas pousyè, m ap desann nan tèt pòt la an parachit. Sentespri Bondye tounen yon mas van an kategori 5. E pa jwèt non. Lè Dye di, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, il les arrache au danger. Li pran tout fòm wi pou l delivre w. Tout moun ki etidye règ sikloni, ou konnen yon va kategori 5, li depase siklòn, li nan kad ouragan, li ka leve yon kay 5, 6 etay, chaje moun, l al vide l kote l vle. Van pap, li pran m, li fè m pase nan menm tou a kote m te pase a. M sot deyò. Ou ta di l ta lage m deyò. Gen malfektè k ap anmègde w, li p ap lage l nan Okap menm. Non, l ap desann Pòtoprens avè l. Lè l ap tounen kokorat 100 ras a bare l. Lapè Bondye avè w legliz sa. Lapè Bondye avè w legliz sa. Van pouse m. Ey, m kite Vyalè. Van pouse m. Lè m rive dezyèm plenn, m ap gade boutik mwen yo, 12 boutik. M ap gad boutik mwen yo. M ap gad bèl kay mwen yo, m pa ka desann. Gon chèf k arete m, van pouse m. Lè m ap rive Olivye, ti dlo sa mesye, m konn sèlman pran yon ti gout m voye sou mwen, m tounen pwason. Lapè Bondye avè w legliz la. Tout moun gade m se pwason. Nan dlo sa a. M pa konn si gen moun la k konn dlo sa a. Lè dlo sa a pran lari a, se mwen, granpapa m, oubyen papa m, oubyen yon gran frè m ki pou fè dlo a retounen pran plas li ankò. Lapè Bondye avè w legliz sa a. Lapè Bondye avè w legliz sa a. Dlo sa a gon dyab ladan l yo rele dyobolo. Lè dyab sa a nou konn desann al kote l li kenbe nou pou 3 mwa anba. 3 mwa. Pa mande m sa m manje. Pa mande m sa m bwè. 3 mwa. Anba. M ap gade dlo a, m pa ka desann. M ap gade peristil mwen sou do mòn nan. 70 kay dyab, m ap gade yo. Se mwen k konn sekwe pye bwa yo pou fanmi an ki aletranje, pou fanmi an ki deyò. M pa ka fè anyen non. Leta arete m, van pouse m. Lè m rive Deriso, m ap gade plàn mwen, m ap gad biwo eskont mwen, m ap gad mezon machin mwen, m ap gad mezon moto m yo. M pa ka fè anyen. Chèf la arete m. M pa ka pale ak anplwayè yo, paske m fè an pouse m. M kite Miragwàn, m kite Renòl, m kite Payan, m kite Kawou, m kite Ansavo, m kite Ti Twou Baradè. Leve men w kriye beni swa Letènèl. Lè m rive nan yon zile, Kote yo konn tann kannòt pou kayimit. Van lage m la. Tèt mwen kase. M blese. Pikan dechire m. Bèt mòde m. Maten an. Gen moun la ki di, pou sa Bondye pa t tou touye w? Si Bondye te touye m, m pa t ap tande levanjil sa aswè a. Gen malfektè mèt mande pou Bondye pete fyèl li, Bondye p ap touye l, paske Bondye bezwen l pou l mennen 4, 5 mil moun, 10 mil moun a la konvèsyon. E m kwè si pastè Julio la al ka di w sa, nou gon kwazad nou konn ap preche sou plaj Diouma, zòn Jeremi, hein, Kwazad sa a, se lè n fini n ap fè kontwòl, afè 5, 600, 700 moun vini a la konvèsyon. Bondye beni w wi legliz sa. Alò konn Bondye pral touye m la, t ap touye m la. Non monchè, gen malfektè mèt mande Bondye touye l, li p ap touye l. Li pito retire l nan zòn nan. Tande, m fè nwit lan, m ap mande si te priyè pou m disparèt, m pa ka disparèt. M fè nwit bèt ap mòde m. Lè l jou nan maten, m pyete m pran yon kannòt, lage m ti twou. Lè m rive ti twou, m pran yon machin. M pa desann Deriso, m pa desann Bèken, m pa desann Olivye, m pa desann Dezyèm, m al desann Vyalè, devan kay dam nan, m bese atè a, m fè kwa ak bouch mwen. Lapè Bondye avè w legliz la. Ah! Se lè malfektè a konvèti wi, pou di w sa l pase nan kwen kay wa. Tande, m pa t konn poukisa, pyès moun pa konn poukisa. Anben, dam sa a, m te vle touye pou kay la. Li se dyagona nan legliz lapwofesi Vyalè. Mesye sa k te vann mwen kò kay li nan visye a, mari a, zanmi avèk mwen, bon, l vann mwen kò kay li. Mesye sa vin dyak nan legliz lapwofesi Vyalè. Ti pitit sa m te vle vann nan, li vin madanm dezyèm pastè legliz lapwofesi Chalon. Ou wè gen moun Bondye pap kite w touye yo. Ou pa bezwen eseye. Ou pa bezwen eseye. M vin di w malfektè, ou pa bezwen eseye. Gen moun Bondye pap kite w touye l. Ou wè w se yon poul, si w pa ret nan wòl ou, se bèk ou k ap rache. Paske moun sa w ap anmède a, li kache anndan Bondye. Men mwen, jodi a m se yon sèvitè, e m fyè m se yon kretyen. Si lontan m pa t wont pou m te di m se yon ougan, jodi a m pa ka wont tou m se yon kretyen. E m ka di menm jan a Polikap, m gen 86 an, m ap mache a nonm sa a. Li poko janm fè m defo. Mwen menm nan tan ke m ap mache ak Bondye a, li poko janm fè m defo. De 95 a jodi a. Letènèl poko janm trayi m. Okontrè, se mwen ki toujou fè l kriye. Lè l fin rale mouchwa, li seche dlo nan zye l, li pa repouse m. Li avanse kote m. Li di, Pitit mwen, se pou sa m sove w. Se pou sa m retire w nan ougan. M pa vle w pèdi. M pa vle w gagote. E sa k fè m ankouraje chak ansyen oungan k la, chak oungan, chak malfektè k la. Se yon ansyen oungan k di w kite oungan. Se yon ansyen bèt seren k di w sispann bat seren. Se yon ansyen vòlè k di w kite vòlè. Se yon ansyen nèg ki te konn ap awousa rale kòb moun, rale kòb moun, monte machin, rale tout lajan moun. Jodi a m di w awousa pa bon. Kite awousa, vin jwenn Jezi. Jezi gen repo pou kè fatige. Jezi gen repo pou chak moun k aflije. Jezi gen repo pou l pwoteje tout moun. Jezi m nan, tande, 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 m pa t anyen, m pa t anyen, m te yon vye fatra. Jezi repare m, Jezi rekonstwi m, Jezi remete m sou moun. Jodi a petèt gen moun ki pè ban m lamen, ki pè ban m akolad, paske yo di m te oungan. Tande, tande. Byen wi, mwen di w mwen te oungan. M pa di w mwen oungan mentnan. Dye pa gen pwoblèm ak pase, Dye gen pwoblèm ak èt prezan. Mwen te oungan. Mwen se yon ansyen malfektè. Mwen se yon ansyen pechadò. Mwen se yon ansyen vòlè. Men mentnan, je suis un homme de Dieu. Yon pechè repare, yon pechè transfòme, yon pechè transede. Ou pa bezwen pè m, ou mèt ban m lamen, ou pa bezwen pè m, ou mèt pale avè m. M konnen w ka di, m vann zouti, m pa vann metye m. Ou pa konnen m. E Dye k konnen m. Si m kite tout byen m jodi a, m abandone tout byen m, 28 kay, 15 kay abitab, 70 kay dyab, jodi a m ap fèmen yon ti chanm kay. Nou sèt ladan l. Mwen menm, madanm mwen, senk pitit. M pa kwè e pwòp mwen pwòp non. M abandone vi mwen pou m ka sèvi Bondye. Ou pa bezwen pè m, m pa vin temwaye pou m fè kè w kase. Mwen temwaye pou si w te deyò, pou m di w rantre. Si w te anndan w t ap gaye pay pou m di w sanble pye w. Kay Bondye pa gen gran jipon, pa gen gran kako, pa gen gwo kanson. Pa gon moun ki te vin san Jezi, n ap remèt, n ap remèt.